Kòman w ye, man? Anfòm, e ou menm? Anfòm, brother. N ap swiv ou, sa fè lontan. Ki bò w ye la? Kilès nèg sa, kilès gratè sa k kote w la? Ah, sa e frè m. Frè w? On dezyèm antreprenè. Hello? Alo? Wi. N ap swiv ou Jalouzi. Ayiti. Hello? Yes, n ap swiv ou Ayiti la. Alo, alo. Hello, hello? Hello? Yeah. Nou an Ayiti. Non, nan ki zòn Jalouzi ye? Se pa nan zòn nan Tibwa? Petyonvil. Petyonvil. Oh, ok, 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 ok. Anwo, ah, ok, anwo nan zòn yo kote yo te fè pentire kay yo, lè yo t ap ouvri otèl la? Yes. Ok. So, nou ta pa gen yon, kòmsi online men pa gen kat de kredi, kòman n ka fè sa? M pa tande, m pa t tande w, m te gen yon kout fil ki resevwa. By the way, Pipo Klass ap rele m la pou bal nou pral fè ak Klass demen swa. Nou bezwen konn kòman nou ka trade men nou pa gen kat de kredi pou n ta peye kou online. N ap mande Haitian Trader pou ede w man. Mwen menm m ka peye l pou ou. Oh, Patrice Baya di se moun zòn pa l nou ye. Ou gen CEO Access Haiti a ki la, alèz. Yeah. Di se nèg Jalouzi l ye. Yeah, ekri Haitian Trader. E mwen menm m ap peye kou a pou nou. Ok, sou Instagram li? Men, ekri l, yeah, misye, Instagram li se Haitian Trader. Now, lè n fini, premye trade nou fè se pou n peye m. Ok, ok, n ap peye. N ap fè sa. Ok? Ay, n toujou ap swiv ou. I don't care. Ou dwe m. Ou dwe m pou reyisi. Ou dwe m, ok, ou dwe m pou soti Jalouzi pou monte Tomasen. Ok, yes. Nou dakò. Bon, fò n ta ba nou non nou. I don't care. M pa bezwen non an. Rele Haitian Trader, di l se de ti mesye lèd, youn ki gen bab long anpil. Youn ki... Ah, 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 ah. Youn gen gwo bibit. Di l misye ke nou bagay, mwen menm m ap peye kou a pou nou. Ok. E pwochèn fwa n pale avè m, m vle kabann nan chanje. Wi, pa gen pwoblèm. M vle tout bagay chanje. Mwen m ap peye kou a pou nou. E si Haitian Trader di m nou fini kou a, m ap mete 500 dola pou n envesti avè m. Premye 500 dola. So, ou pa bezwen kat de kredi ditou. M jis bezwen brand nan. Ok, ok. Nou konprann. Ok. Non, non, e pa ok. Sa m di w la, men, ou ta dwe ap danse, men. Wi. M ap ban nou kou a gratis. Epi mwen menm, premye 500 dola, m ap mete l. Apre sa, n ap peye m kou a back. Wi. N ap peye m 500 dola m nan. Men mesye Baya di l ap ban nou entènèt. N alèz. Pou n pran kou a. Alèz. Access Haiti. Patrice Baya, P Baya, di l ap ban nou entènèt. Yes, ok. So, kounye a m ap ret tann nou pou n tande nou di nou pa gen chans. Non, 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 nou tonbe sou chans nou jodi a. Nou byen pase. Mèsi anpil. M ap ret tann nou. So, degaje nou kounye la, jwèt pou nou. Dakò. Dakò. Mèsi anpil. Ban m ba w pou ki rezon, bro. Ban m ba w pou ki rezon. Ok. Lè m te Matisan, kabann mwen te menm jan ak sa. Ok. Ok? And nou te nan yon ti chanm, de, chak bò yon kabann pou mwen, yon kabann pou ti sè m. Epi anba kabann nan, te gen sak chabon nou avèk sak bannann nou. Ki sot an pwovens. Ok. Epi n ap bat bèt nou. Kounye la, ba yo bon. Wi, nou konn sa. M wè lè l bon, ki jan l bon. Ya. Lè l bon, l bon tout bon. Egzakteman. So, si m kapab fè sa pou ou, paske li gon grenn rezon k fè l bon, menn. Se la. Ban m ba w yon lòt, ban m ba w yon bagay, ban m ba w yon bèl bagay. Ok. Yon lè m retounen Matisan 1. Epi m tounen nan yon Nissan Patrol. Epi gon nèg nan zòn nan ki di, mesye, gade misye. Epi gen youn ki di, men yo pa konnen si m ap tande. Gen youn ki di, kiyès misye ye? Lòt la di, ou pa sonje ti piti ki toujou chèlbè epi ki pa janm nan zafè moun nan zòn nan? Epi lòt la di, non, m pa sonje. M di, Janjan! Janjan, wi. Paske tout moun konnen m kòm Janjan. Di, Janjan, Janjan, misye abite dèyè a la, bò kay Kolonèl Wowo a. And then, m apwoche sou misye, m ba l lanmen, m di l yes. M di misye egzakteman etid avèk Bondye m nan retire m. So m ta byen renmen konnen tou ke menm ti konvèsasyon sa fèt pou ou nan jalouzi. Yeah, yeah. Ok? So ekri Haitian Trader and then mwen dèyè w mwen menm. Ok, mèsi anpil. N ap fè yon grenn bagay. Lè w fin pran kou a, lè w rele m pou m ba w 500 dola, lè sa kounye a m ap pran non w. Non nou. Dakò. Ok? Ok guys. Mèsi. Pa bliye non, Access Haiti ban nou entènèt gratis, alèz pou nou pran kou a sèlman. E pa pou rès vi nou. Paske fò n aprann peye tou. Wi, wi, n ap. Dakò. Bann vye nèg okay.